la, e si kon tout sa yo ranmase bòch, gen bòch la, w ap ranmase. La, la, le, la, le. La, la, le, la, le. Jiko! Tout leve, leve, leve. Leve, leve, leve. Fout, ey, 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 ranmase sa yo, ou mèt sanble w. Ou sanble w la. Wè, wè sandal, sandal la tou chire, wa achte yon lòt pou mwen. Fout chèwobè. Wa achte yon lòt sandal pou mwen. Sandal la chire. Fout ranje sou sa yo la, men ranmase yo, mete yo nan mouda pye bwa. Sandal la chire. Wa achte yon lòt pou mwen. Fout yo, fout, sa, se te manje ou t ap kouri pran, fout ranje tout nan mouda pye bwa. Wa achte yon lòt pou mwen. Manke mouri. Wa, wa, wi. Fout manke mouri. Lè vini fè m jwenn tout bagay sa yo. Di m non, Bea. Ou pa di m kòman travay lan te ye non. Èske ou te satisfè ak travay lan? Oh, travay la anfòm. Patwon an te byen resevwa m. Li te pale avè m nòmal. Non, li wè l vrèman janti. Li son bon moun. E li akeyi ouvriye l. Bon moun, m renmen sa. M pa konn pou pi devan non alò. Non, li son bon moun. Paske ou wè mwen menm, m pa pran pa avèk moun ou konnen brigan, moun ki brital. Non, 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 non. Ok. Ou konprann? Paske gen moun w ap travay avè l epi ki pa respekte ouvriye ditou pa. Wi, w ap toujou jwenn sa. M satisfè anpil. M te toujou. E m ap retounen di w mèsi ankò. Ne t'en fais pas. Mesye, nèg la konnen l ap prete m yon moto frè, yon ti gout gaz nèg la pa met ladan l. Bagay la pa konsa menm. Aprè m redi pou son vye bagay, bagay la fout tou lou. Ey yo Max, Max, sa k gen la? Gad yon vye chen mesye! Sa fè lontan n pa wè wi menn. Gad yon vye vòlè misye. Hey, gad yon kalanbè mesye! Sa k jere menm frè? Vye chen sa la m pap di vye koze. Monchè, m pa anba la, m 50 goud kleren m sot bwè la, e lè li k ap travay. E sa m wè la, m wè w sanble ak yon ti kabrit sa yo, sa k gen la? 7 an pa 7 jou, sa k li menm? Ah, nou la nou poze menn. E Don menn? A m pa renmen wè misye. Don se mache achte kleren moun. Antre jou misye fè m yon kaka frè. M pa di w sa misye di menm. An nèg raze nou bò la pito. Kite ti moto, on nèg ki prete m ti moto sa frè. Li pa menm ban m yon ti gout gaz menm frè. Ann raze nou la, e non tank gaz mwen pa rive la. Ann poze nou la m esplike w sa misye fè m menm. Mwen menm tout ide m di m Ziko pa pitit m. Sa genlè se mwen k pouse li, paske mwen menm gason pa konn fè pitit. Petèt lè m ap pouse yon poupou, m pouse Ziko. Paske Ziko manke nenpòt senkantyèm sans wi. Pa gen sans menm sou li non. Oh, timoun mwen di l moute bwa. Se fent li m ap gade, m bezwen wè si l gen bon sans li sou li. Mwen jiskaprezan l pa gen bon sans li. Bagay li ka mouri la wi. Men, oubyen tou, lè madanm mwen t ap pouse li, kwa, li genlè te pouse l pandan l ap pouse yon poupou. Tout ide m di m, Ziko pa sòti kote tout moun sòti. Bea, mwen te gentan di w mwen pa ta ba w manti. Ou te panse manti m t ap ba w. M pa yon moun konsa non, yon panse a. Non, pa jisteman, m pa t panse ke se manti non. Alò, m potko kwè, paske m potko jwenn li. Bon, sa kab rive ou pa t kwè vrèman paske se pa yon moun ou te gentan konnen. Pase sa, ou konprann? Ou gen rezon si ou pa tèlman kwè, ou konprann? Men m panse, depi m di yon moun yon bagay, m toujou fè meyè de mwen menm. Ou konprann? Men e sa wi, pèmèt on lòm serye. Ya, se sa, Bea. Ou sipoze gen sa k rele mo donè. E wi, vwala. Respekte mo. Fò m di w sa, Bea, gen kèk bagay m te vle di w. Men m pa t vle di w li nan telefòn. Se youn nan rezon k fè m te di, ban m chèche w pandan w sot nan travay la, la pou m te fè ti pale avè w. M te ka konnen enpe bagay de ou. Yo, Don, sa k fè w parèt Don avè m la, men misye menm pa gen respè pou m menm, m parèt sou misye menm. Misye fè m yon kaka nan tejou menm, m pral fè yon kredi kleren pou l anba menm. Misye kòmanse ap pale m yon dal koze, li rankontre ak yon tizan, mwen se jan li anlè a, misye ap pale. Misye se mache dwe machann kleren. E konsa l ye frè, yon kredi kleren m ta fè pou li, oye frè, moutre m yon tizan. Mwen m gentan kontan paske ou konnen, m anvi wè Zanj depi byen lontan. Mwen e sèl nan dòmi m te konn wè bèy sa, kounye a misye di pa li moutre mwen. M kontan e lè m kwaze son ti limena misye jwenn k ap mache machande nan lari a frè pa menm gen pri menm kounye a l ap trete jan Ou pa bezwen di. Mezanmi, m sezi wi nèg la misye di sa. Kèt, kote m ka wè Don la? Si m te wè ti loko atè a Don nan, m ta mande pou Don nan, se depi avan yè m pa wè Don, m byen anvi wè l. M sonje bèl ti pawòl li t ap di m yo wi. M vrèman ap domine de li. Mesye m yo, mesye m yo, kòman nou ye la? M anfòm, m anfòm, m mande pou nou. Monchè. M pa ba pè a non, papa. M pa ba pè a. Nou toujou sou stil nou menm. Hey! M pa ba pè a non, papa. Nou toujou sou stil. Ban m bon bagay, papa. Mwen m pa konn bwè, mwen menm. M pa ba pè a, papa. Fò m di nou sa, e timoun nan zòn nan nou ye, sa fè m ap bwè nan men nou. Men se, e pa timoun nan. Mesye, nou toujou sou stil. M ap jwe men sa pou m ka ba lepè a. Mwen pa menm souple. Wi, m prale, m ap fin jwe men sa pou m ka ba lepè a. Non. Eh, chita, chita la, chita la. Eh, mesye. Mesye djèdjè lepè a. Nou toujou ap di ti djèdjè, nou toujou ap di ti djèdjè. Pè a chita, m ap. E, sa David fè la, di frè m. Pafwa m fatige. Sa e pitit ou, pè. Ou pa gen klere lè ou vin joure nou. Jan nou wè la, se Ou pa gen klere ou vin joure nou, pè a. Gason vanyan li ye, pa gen pwoblèm. Wi, Jobè, Jobè. Jobè, sa w fè la menm? Ou pa al kraze domino ale. Non, m ap vini, m Pè a. Jobè, atansyon Jobè. Ey, lepè, e pa ti gason sa m toujou wè konn ap teke mak nan lari a? Monchè, mwen m kòmanse trase prensip sou li. Li kòmanse kite abitid wi. Si m zanmi w, li t ap enpòtan pou m te konn kèk enfo de ou. Kèk enfo de mwen. Vwala. Mwen menm m sot Okap. Okap? M sot Okap, epi tou mwen s on moun ki gen 2 timoun, papa yo ale kite m, epi se te le moman tou kote li te ale a, epi e sa k fè m te tou tonbe nan lari ap chache travay paske li se yon moun lè l te avè m ki te pran responsablite timoun yo kòmsadwa, men pandansetan pou m byen di w, annapre li pran responsablite yo, men nou pa ansanm. Cheri, ou konnen w te vrèman manke m. E mwen cheri, mwen menm tou, e pa plis pase m. M te menm panse m pa t ap rankontre w jodi a. Oh cheri, m gen zen pou ou. M al fè yon ti diminye nan lè la, m ap antre lakay mwen. Papa m tèlman joure m lè m te antre yè a. M te gentan pase avèk sa wi cheri. Ou konn kijan granmoun nan ye. Li manke mete m deyò wi babe. Sa k fè l pa mete w deyò wi? Ou konnen mennaj ou te mal. M di m te lakay matant mwen. E vre cheri? Wi bebe. Ah, se sa k fè m renmen w cheri. Ou fè m renmen w plis. Sa fè m pa ta renmen w pèdi w, m pa ta renmen pou yon lòt posede w cheri. Mwen menm tou bebe. Mwen tèlman renmen w cheri, m prè pou m bay vi m pou ou cheri. E vre cheri, mwen menm tou wi bebe. Poukisa ou oblije gen 2 timoun avèk li, ou oblije, nou oblije pa kontinye relasyon an? Li t ap enpòtan si n te kontinye relasyon an. Yo konnen, ni gason ni fi toujou gon pwoblèm diferan. Mwen menm mwen gen dwa vle viv, epi li menm li pa vle viv. Epi relasyon an tou, nou pa ka twò fòse l. M pa janm ba w sa k pi funny nan istwa frè. Kareman misye kanpe di m e mwen k kwè konsa k fanm nan. Pandan m gon 22 22 nan tèt an m frè men m kanpe m pa ka kanpe. Bon, si misye te gen malè li te kite m ale kaka sèlman m t ap voye sou fanm nan. M t ap blaze misye nan fanm nan wi. Bon misye konnen m pa konn koze. Ou menm tou konnen m pa konn koze. Lè m kwaze ak yon fi se ban m ti 5 segond mwen an oubyen prete m yon vye plimen, mèkredi si Dye vle, m a remèt ou li konsa. M konnen sa. Enben misye di w e mwen k kwè koze pou li m di non. M pa t ap bwè kleren an non. Ou wè visye a, ou wè visye a. E pa e vre. Pou sa m kondane frè a. M pa t ap bwè kleren an non. E nou k ap fòse m bwè kleren an. E ou menm. E pa mwen tande ou gen fanm lakay ou kounya. On ti fanm kout wouj misye genyen. Li rele Babara. Oh! Depi wè pè a pale konsa li gen bon enfòmasyon. Cheri, m si ke papa w pa la non. Oh cheri se fòt ou te konnen. Mwen l pran ti frè m nan epi li sòti ansanm avè l epi mwen m kwi m benyen m met rad sou mwen epi m tcheko la ou konnen ve. E fòt di m te konnen cheri. Oh cheri ou konnen m pa ka viv san ou. Cheri m se sa fè m renmen w. Men cheri nou pral sòti chit kanpe la ou konnen. Ok cheri. Cheri ou konnen ou vrèman bèl. Ou menm tou bebe. Ou konnen m vrèman renmen fason w ye an. Menm ke papa w ap ba w pwoblèm. Bon bebe ban m di w yon bagay. Si papa m ta rive mete m deyò, m vin jwenn ou. Kisa w ap fè? Cheri, ou konnen m pa nan travay. Chanm mwen ye vrèman piti. Si papa w ta rive mete w deyò, fò m ta ba ou tout sa w gen bezwen. Èske ou pa eseye pale avè l? Bon, li se yon moun m toujou vle pale avè l men li pa tande dyalòg. Li pa tande dyalòg? Non. Ou jwenn sa souvan. Ou konnen gen anpil gason ki bout. M konnen sa, men. Alò, tankou ou menm, ou se yon moun ke m apresye anpil tou, nan yon sans. Paske se pa nenpòt gason ki t ap rive fè m jwenn yon travay, m kapab chèche lavi pou pitit mwen, epi ki pa t ap vle garanti anyen. Men ou se yon moun nòmal. Oh, se pa ti kaka kleren sa m te wè a Don nan? Oh, m kwè se li. Kounya Don nan blage fanm toujou. Bagay sa e bagay lontan wi Mwen pale, mwen byen di mouvman ti kleren nou pou jere. Kounya se pa rele fanm nan di jere yon bagay. An pasan, devine kiyès wè kap vini la? Ti zanj Don nan wi frè. Li menm sa? Se li menm. Oh, se vre menm. Pa pale fò, m pa tande sa n ap pale de li. Oh, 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 oh. Non, e ti Jan sa ye frè. Li pa mal non menm. Li ka poze nou kesyon m pa konnen. Wi. Bonswa. Oh, bonswa wi madam. Ti kaka kleren kote Don? Oh, kaka kleren, konsa, m pa rele kaka kleren, m rele Max. Menm si m konn bwè ti kleren m vre, men e Max m rele. Ah, eskize m paske se Don ki di m renmen bwè kleren anpil. Ah, li di m renmen bwè kleren, ebyen ok. Pou m byen di w koze Don non mande m nan. Depi lè m te kite Don ap radote ansanm avè w anba a, m te vire m ale, depi menm jou sa m pa janm wè Don ankò. Talè, eskize, kòman radote a? E mò l ye? Sa, ou fache pou sa? Non, ou konnen e konsa n pale, menm la e di estil varye a, estil larye a, e konsa n pale. Se sa k fè m di w radote a, ou pa bezwen fache pou sa. Misye pa ret sou mwen, m pa ret sou li. Bon, e mwen menm m pa renmen pwofite moun. E sa fè yon moun ap toujou wè m trè diferan nan stil sa, ou konprann? M pa renmen fè sa, ou konprann? E m panse lè w gen de timoun w ap leve san papa, li vrèman fòkè. Si w ta fè yon fason pale avèk papa yo pou nou te ka kontinye vi an, m panse li t ap vrèman enpòtan. Bon, de tout fason, mwen se yon moun ki renmen tande konsèy. M ap koute konsèy ou, m ap eseye fè sa ankò. Eseye fè sa. Malgre ou se yon moun mwen vrèman apresye, men mwen t ap renmen ou kontinye relasyon w lan. Paske ou gen de timoun. Ou konprann sa m di w lan? Li t ap enpòtan si yo leve avèk papa yo. Ou konprann? Vrèman, paske m toujou tande granmoun ap di se manman ak papa k leve timoun. Vwala. Men pandansetan, si moun nan pa konprann ou? Bon, m panse si se moun legliz ou ye, ou ka eseye priye Bondye, m panse Bondye ka fè wout, ou konprann? E m pa ta konseye w al leve timoun yo san papa. Paske pi devan, yo pral, y ap manke yon bagay. Y ap manke yon bagay, vwala, y ap manke yon bagay. Paske edikasyon manman ak papa, li vrèman enpòtan nan yon relasyon. Konprann? E mèsi pou konsèy la. Bon, ya. Monchè sa pè a di a, li pa manti menn. M gon ti fanm vre. Men pè ou fèzè. Non, li pa fèzè. Depi mwen menm, yon fyè ti gason konsa, se pa bagay pou ta gentan lage nan fanm, nan fwaye. Alèkile timoun kounya pa gen, yo pa tann lè yo. Jiska prezan m poko janm kwè toujou non pè a. Leta ki pa fè travay yo. Paske John Kelly e bon patnè m li ye, m ret kwè e m ret kwè e se t ap gon fanm nan kay pou premye moun ki t ap konnen e mwen ki t ap konnen pè a. Gen bon patnè kounya. Aben si nèg la sispèk li wè w chanèl ou ka vòlè madanm li tap janm di w sa? Non. E sa w di la Don? E se manti? Chanèl YouTube wap pale m nan oubyen ki chanèl? Pale WhatsApp. Pa gate bagay la. M pa konn kote l ye, m pa konn sa li fè. M vrèman anvi wè l. Aben, so m pa ka ba w okenn enfòmasyon de misye. Bon e menm patnè m sa, depi nou gen lontan nou pa wè, jodi a m resi rankontre a misye. Bon e pou Don misye ap mande m la, m pa renmen wè Don. E pou m ta mande pou Don. Bon, w ap ka fè m jwenn nimewo telefòn li tou, paske depi lè l te fin pale ansanm avè m nan, li vrèman ap domine lespri m. M panse, ou pa t gentan pran nimewo telefòn li? Non. E, telefòn mwen pa sou mwen la, m ta pran nimewo a misye. Non, m panse n ap rankontre ankò. M ap voye ba w, m ap fè w jan ba w nimewo a. Ben, ok. E si papa w ta rive fè sa, se w pi gwo mal li t ap fè wi cheri. Bebe, men cheri, ou konnen m vin santi m pa ka viv san ou ankò, bebe. Ann tann lè sa ka fèt. Bon cheri, kòman ou di m konsa ou prè pou fè tout bagay pou mwen? Si w ta jwenn fè masisi pou mwen, w ap fè l? Masisi, vòlè, cheri, sa li m p ap fè l. Sa fè w p ap fè l, bebe? Non cheri, sa, mwen, mwen, non cheri, ban m di w. M renmen w vre cheri. E poukisa w p ap fè l? Non sa li m p ap fè l sa. Ok, si nou pa jwenn yon kote pou nou sòti, e si yo di se sa pou w fè, ou p ap fè l? So ann kite sa, ann pale de yon lòt bagay. Non, bebe, m p ap kite sa, bebe. Ou pa ka sipoze fè sa. Baby, oh, poukisa w fè m sa, bebe? Ou konnen m renmen w, pa mete panse sa nan tèt ou cheri. Ok, si nou ta bare yon jou epi nou bezwen sòti, se yon bagay konsa pou ta fè. Bon, m panse ke Bondye p ap janm kite erè sa rive. Bon, Bea, ou wè la pou yon ti jan ta la. Bon, wè m te pase, m te pase gade kòman travay la fonksyone, epi m te pase gade kòman si w t al travay lan, paske konn telefòn mwen te li chè, m pa t ka ba w. Ok, ok. Men m vrèman kontan e sa montre m ke ou vrèman enterese tou w al nan travay la. Mèsi, bro. Bon, m te bezwen pou m pa enterese. E sèl Bondye ki pou di sa w fè pou mwen la. Non, ne t'en fais pas, Bea. Bea, bon, m panse mwen menm l ap fè ta, e fòk mwen rive lakay lan. Mwen menm. E ou menm tou timoun yo fòk ou rive jwenn yo. Wi. E m panse n ap pale, Bea. N ap pale. N ap pale. N ap pale. Pa gen pwoblèm non. Bon, ok. M te kontan wè w. Bon, mwen menm tou. M te male. Pase, dakò, Bea. Se te yon plezi. Lòt fwa. Dakò, dakò. N ap pale. Dakò, Bea. Dakò. Monchè, m jwenn yon ti fanm la menn, baz m pap ba w manti menn. Mwen m wè ti fanm nan menn, m renmen ti fanm nan frè. Nan pale, nan pale, ti fanm nan vin tonbe damou m bagay sa yo. Monchè, nan ka m pa gen lechwa zanmi. Pase lè m wè m sot, tankou lè m sot nan domino menn pou mwen, lè m rive m ap antre lakay mwen blòk nevè menn, dizè, rad mwen konn sal papa, dèfwa e mwen konn ap pran kivèt rad lave menn, Pè a bay mi. Bagay sa. Ey, ah, pè a! Pè a, w ap fè m pale epitou pou fout mwen mi nan domino a? E, nou toujou ap bay manti. E, kòman m fè ban nou mi? Pè a genlè kòmanse sou. Non, se pa mwen ki bay. Non, se pa mwen ki bay. E, talè, m ap poze yon kesyon, wa eskize m pou sa. Chalè a twò pou lè sa? Wi, e chalè a k fè m sa. Lè fini anba limyè m dòmi tou. M pa dòmi nan fènwa. E sa k fè w ka wè m konsa, lanpoul la klere sou mwen. Ok. Malu, mesye. A pè a vini, pè a, pè a vini. Pè a vini. Chita pè a. E pa bon, e la pou sèlman pè a. Chita pè a. Pè a, ou mèt chita. Chita pè a. Pè a, ou fè pè, pè a pran gaz menm. Chita pè a. Pè a, bon, m poko fin eksplike, bon, m poko fin eksplike. Pè a. Men pè a. Pè a, m poko fin eksplike misye bagay la non, pè a. Nou wè mesye, e nou fè pè a ale. De menm moun. Ou konnen kòmanse ta fò m ale, ou konnen paran m pa vle pou lè m rive lakay la pou li vanvan m, pou l mete m deyò, ou konnen. Ebyen ok, ok cheri, m jis pral kondwi w pou w ale cheri. Ok bebe. Dakò. M te kontan wè. Ebyen mwen menm tou wi. Lè m kwaze a Don ma di m t ap mande pou li. Wi. Kòm se genlè yo ka te pot vye kraze a pou li. Pa di m frekan. Oh.